ban m tchèk. M pa vin la mesye, bon nou wè m ap viv pou kont mwen la. M ap viv pou kont mwen, bon e pou kont mwen m ap viv. Nou wè m a moun. Atis ou ye, w ap tande bagay. Epi pa ensole, w ap jwenn nan mache yon gwo grenn chapo nan tèt ou konsa. Kisa w ye soulye sa? Sa k pase? Kisa w ap tande la? Ebyen m tande l, oh, m ap viv pou kont mwen, ou wè bèl ti mizik mwen m ap tande, ou wè pou kont mwen, ou wè m a moun, èske ou wè m a moun? Nou pa nan vòlè, monchè, nou pa nan vòlè, nou pa nan M p ap mache a moun, m p ap mache a moun. Y ap kidnape moun, peyi nou pa bon, nou nan yon vye peyi, moun pa ka manje, m ap viv pou kont mwen, m pa mache a moun. Ok, pa gen pwoblèm baz. Viv pou kont ou tande. M ap viv pou kont mwen. Viv pou kont ou, pa gen sa m te pote pou m te manje a mesye. Kòm w ap viv pou kont ou baz, ou konprann, n ap moute menm wè viv pou kont ou la, tande. Oh mesye, m p ap viv pou kont mwen non, tankou e nan radyo a yo di sa, e radyo a m ap pale mesye. Non, m p ap viv pou kont mwen mesye. Ou ka ban mwen mesye. Tankou e radyo a ki t ap di sa, m di sa tou. E sa radyo a di m di tou mesye. Oh mesye, gade. Oh. Oh, nèg yo. Oh, nèg yo. Oh, nèg yo.